Hey, kòman nou ye? M espere nou anfòm. M ap reponn yon kesyon byen rapid sou pwogram viza Biden nan. Konbyen tan sa pran pou imigrasyon kontakte benefisyè la apre ke sponsor a fin aplike pou li, pou yo kapab di l si li apwouve oubyen si yo rejte demand la? Ebyen, fòk mwen di nou, sa ka varye de 24 è jiska 3 mwa. Se sa yon avoka di m. Pa bliye m pa yon avoka, m pa yon avoka, men mwen konnen dosye imigrasyon. Donk, sa ka pran jiska 3 mwa. Si w poko tande anyen de imigrasyon, pa enkyete w, dosye w an kou, li pending, donk li a letid. Donk si w poko tande anyen, jis relax, tann. Paske le jou ke w tande imigrasyon antanke benefisyè, se ke yo ap di w ou apwouve oubyen yo rejte dosye a. Donk, lè sponsor a fèk fè aplikasyon an pou ou, imigrasyon pap kontakte w. Se pa ou imigrasyon kontakte. Imigrasyon kontakte sponsor a, yo voye yon resi pou li, pou yo di l nou resevwa demand ou a, demand la a letid, lè nou fin pran yon desizyon, n ap kontakte w. Osito ke yo kontakte sponsor a, ebyen yo kontakte benefisyè a la pou la tou, pou l kapab kontinye a pwosesis la. Pa di nou pa t konnen, mwen pote eksplikasyon pou nou. Antouka, kontinye abòne a paj la pou plis enfòmasyon. Pase bòn jounen.